moun, m ap salye espesyalman reprezantan laprès yo, laprès pale, ekrit, televize, an liy. Jodi a lan bèt Grandans lan, nou gen onè resevwa reprezantan prezidan CEP a, mesye Pierre André Paul, ki se chèf kabinè li. Se li ki chèf de misyon lan Grandans. Epi l vini pou dezyèm faz rekritman manm BRC ak BRD. Donk se yon onè pou mwen pou m resevwa li ansanm avèk lòt teknisyen lan CEP a ki akonpanye li. M ap pale de mesye Sanon, ansyen DOE, avèk mèt Saint-Cyr ki akonpanye li. DC, ou gen pawòl. Prezidan, mèsi bokou. Medam, mesye, manm de la près tradisyonèl, près an liy, mèsi anpil paske nou reponn, nou aksepte reponn envitasyon maten an. E kòm prezidan an sot fè remake l, nou la o non di Konsèy Elektoral Pwovizwa. Nou vini pou nou pwosede a dezyèm faz konkou de rekritman an vi de pouvwa les BRC, les bureaux référendaires communaux, e konplete le BRD, Bureau référendaire départemental. Donk, maten an, n ap kòmanse avèk resevwa des postulants de différentes communes. Nou gen 3 jou pou nou fè sa. Jodi a, n ap resevwa la commune de Roseau, la commune de Bouhon, la commune de Marfranc. Et dans l'après-midi, à partir de 2 heures, n ap pran les communes de Bombon et de Jérémie. Demen jedi a, nan premye tan dans la matinée, n ap genyen Moron, Koray, Kayimit. Et dans l'après-midi, n ap resevwa les postulants pour le BRD et la commune de Abricot. Et vendredi 28, n ap resevwa la commune de Iwa, la commune de Pestel, la commune de Anse et dans l'après-midi, n ap resevwa Chanbelan et Dame-Marie. Donk, pandan 3 jou sa yo, konkou yo pral dewoule sou sa ke nou rele faz, dezyèm faz la, ki se la faz orale. Une fwa ke konkou la fin fèt, nou pral detèmine les meilleures notes, sètadi la nòt ekrit ki pral adisyone a la nòt oral pou ke nou detèmine la mwayèn, epi les 3 premiers seront retenus, oubyen pou les BRC et pour le BRD. Pou s'il s'agit BRD a li menm, ki se biwo referandè depatmantal la, nou gen le président qui est toujours en poste, ki li menm pral konplete avèk on vis-prezidan e on sekretè trezorye. Tandi ke pou les communes, les BRC, n ap rekrite 3 moun pa komin, on prezidan, on vis-prezidan e on sekretè trezorye. Une fwa piblikasyon sa yo fin fèt, nou pral pwosede a sa ke nou rele la prestation de serment. Pour le BRD, se yon prestasyon de sèman ki pral fèt devan le doyen du tribunal civil, dayè ke nou te gen okazyon rankontre yè maten. Epi pou les BRC, se les juges de paix k ap gen pou yo resevwa prestasyon de sèman yo. E tout suit apre prestasyon de sèman yo, n ap pwosede a lenstalasyon de sèman. Donk, jisko 5, nou la. E le 5, se ap dat limit pou nou fini avèk operasyon. Sa ke n ap fè la, se pa sèlman dan la Grandans, l ap fèt nan tout depatman peyi a. Donk, nou gen les 10 depatman, men nou gen 10 biwo referandè departemanto, paske Lwès li divize an 2. Donk, grosso modo, se sa ke n genyen pou nan djakout nou pou 2, 3 jou ke n ap pase bò isit. Ok?